Jou swa l vin dòmi nan kay la, m fè imigrasyon pran l. 2022, mwen gen yon nèg Sendomeng ki wè m, ki renmen m. Li achte yon Pasola ban mwen pou 182 mil peso, tou nèf, kach money. M di ok, m pa gen pwoblèm pou m ansanm avè w, fò w achte Pasola ban mwen, li achte l ban mwen. Epi, li ban mwen swa 80 mil peso pou m achte bagay pou nou ka mouda pou n al plase nan kay. Paske m gentan konnen grenn senk yo ye, m di konsa non, w ap fin ban m tout sa w gen pou ban mwen yo avan nou fè bagay, li aksepte. Bon kòlè a wi. Epi m bay yon polisye 6 mil peso nan kòb la. Jou swa l vin dòmi nan kay la, m fè imigrasyon pran l. Ti John relage l nan tèt 90 lan ankò. Jou swa l vin dòmi nan kay la, m fè imigrasyon pran l. Non, John, bagay la gen malfezan dèyè. Jiskaprezan m pa pran nouvèl li, m pa konn si l ap viv, m pa konn si l mouri. M fè imigrasyon dye ba l lontan. M pa konn si l viv, m pa konn si l mouri. Epi m kase sim telefòn mwen pou si l ta gen ide rele m. M vann Pasola a aprè 3 zan, m achte lòt moto. Eh vòlè. Li pa nan kache men voye dlo. Jiskaprezan chak mwen wè Pasola anba moun devan nan m ap panse a misye. Gen de lè, m tèlman ri lè m sonje bagay sa. Swa bwa djòl nèg la wi k bezwen vin bo m nan. Bwa djòl li kwè djòl kòdenn. Ou pa wont, ou pa wont. Antoula, 182 mil peso Pasola plis 80 mil peso m achte trat m met nan kay la. M bay polis la 10 mil m fè dye ba malikong nan. Poutan malikong nan di m li poko janm voye yon goud bay manman n Ayiti non.